Bon, ann vanse, ann fini. Fwèt kach, blan kolon yo te itilize pou pini oswa mare esklav rebèl nan tan lakoloni. Fwèt kach. Se pa fèt non, fwèt. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. E kout raso. M di ay, enhen. Men tout mo a se asogwe. Alò, li refere a yon twal. Oswa fwèt kach. Fwèt kach blan. Te konn itilize. Kolon yo te konn itilize nan epòk kolonyal. Alò, yo te sèvi avè l pou mare oswa pini esklav yo. Se, m poko janm fè yon ti komik sou esklavaj non. Men m kwè gen moun ki fè l deja. Sitou nan kilti nou. Anyway. Wi. Alò, se yon senbòl doulè. Ak represyon. Dezimanizasyon. Konprann, demonize w. Nan istwa esklavaj la. Men li raple tou rezistans moun ki te leve kont sistèm sa. Lè nou itilize mo tankou sa, tankou asogwe a. Tandans ou wè l plis nan vodou. Se vodou a ki kenbe konesans patrimwàn nan. Sa a fò n klè sou li. Fò nou mete l nan antre l nan lekòl yo. Paske gen de bagay vodou a aprann. Se nou an swa. Èske w konprann? Ya. Alò nou sonje sa. Sa fè nou sonje sakrifis zansèt yo. M di ay, enhen. Istwa sa a ede konprann batay pou libète ki vin mennen nan endepandans, premye endepandans nwa lib sou latè pa moun nwa pou moun nwa ak moun nwa te fèt ann Ayiti. Drapo a dèyè a. Ou konprann? Alò, asogwe! Kòman w twouve sa? M di ay, enhen. Li gen yon lòt tèm? Li gen yon lòt sans? Men aso, asogwe, se menm bagay yo. Ou konprann? Epi, yo. Bon, jan nou wè l la, nou fini. Nou te. N ap wè lòt samdi. Yo. Respè.